Mwen se yon moun ki renmen Wendy, mwen se yon moun ki renmen Baky. M ka di m se yon 286, m ka di m se yon chinwa. Ok. But anyway, m pa fè sa pou m pale anpil. Ok, kisa m ap di sou album nan? M pa gen okenn analiz m al fè tankou m al pale de album nan, paske se yon, ok, se yon bèl album, se yon bèl mizik, se yon bèl album solo k lage, se yon bèl album, but gen moun ki di se konpa, gen moun ki, anyway, sa moun te ka di, but se yon bèl album. Sa ka rive, sa w t ap atann nan, ou t ap atann se yon rap, ou t ap atann menm yon de, nan de mizik yo, fòk ta gen yon bèl ti rap, yon ti bagay, ou konn sa, yon ti bagay piman bouk, epi ta fè yon ti challenge di di di, men kanmenm. Kisa m ap di nou, fanatik yo, fanatik fou yo, poukisa, poukisa, ok, tout moun konnen Wendyy se yon moun ki gen anpil moun dèyè l. Wendyy se yon moun, li gen plis moun dèyè l ke Baky. Yo, yon moun ka toujou ap pale, pale, sa se yon verite. Ok, tout moun t ap atann ke Baky ta pral reponn, Baky ta pral beef. Kanmenm, Baky ba yon ti pwent. M ka di pwent sa sou Baky koz album nan, li fè view nan moman. But yon moun ka toujou pa dakò, men se sa k fèt. Baky, album nan fè view. Ok, album nan m ka di, album nan gen yon jou pou ka gen yon mizik ki fè 200 K sou li, but poukisa? Paske nou plis fokis nan beef. Wè nou menm chinwa, mwen se entre les deux. Wè nou menm, wè chinwa, w ap wè lè Wendyy lage yon bagay. Anvan nou fè anpil pale anpil, nou ba album nan sa nou vle ba l la. Ou konprann sa m di nou? Kit n ap di li pa bon bagay, sa se nan nou menm. Men nou konsantre nou sou premye bagay la ki se fè album nan fè view nan lè l dwe fè view a. Aprè, n a fè analiz, n a di sa k pase, sa k pa pase. But anyway, depi se fan atis ou k lage yon bagay li toujou fè nou plezi. Kit li te fè, jan yo konn di, kit se te anmwe li te di nan album nan, nou t ap still.